tann nou t ape, m te nan wout. Bon, ou t ap tann nou la menm. Non, m te nan wout, m t ap vini, cheri. Ou te nan wout, w ap vini, tout dat sa ap tann ou la. Ebyen, men m vini kounya. So, ok, apre tout bagay, men fò ta jere son fason konnen m pa vle pou mennaj mwen konnen men. Ebyen, ok, m pa vle pou mennaj mwen konnen tou. Ebyen, ou konnen sa deja, ebyen. Sa n ap fè kounya? Ebyen, ann ale. Ebyen, ann ale. Yèswa m kraze mesye. Yo, monchè, tèlman dous mesye. Se yon bagay ineksplikab menm. Ki fanm, ki fanm sa? Ki fanm sa? Yo, yo fanm Maestro menm. Gade, gade, tann, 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 mesye. Gade, tann, tann, tann. Yo, mesye. E a fanm ki rete epi ba la? Yo, mesye. Yo, mesye, fò n gad sa sekrè, mesye, fò n pa fè bri a sa. Non, gade, mesye, yo, gade. Manzè di katye, tout bagay ka rive. Non, monchè, gade. E a Sandra, men. Yo. E a Sandra. Yo tankou te konnen men, yo. Men a chè foubi, monchè, byen foubi genlè. Ah, fò n ta gad sa sekrè, mesye, pa fè. Non, monchè, yo, wa m kwè nan ou, men, yo, mesye, m kwè nan ou. Bon, mesye, m ap vin may pipi la. Yo, wa, wa. Yo, yo, manzè rèd anpil, wi, men. Oh, si, men. Mwen sa pa janm pa konn mède m. Mwen pa konn afè m la, wi. Alo? Bonswa. Sa k fè m rele w la? On bagay m vin di w la ki grav konsa. Kisa w rele m pou di m la? Enben esplike m ap tande w. Wè ti patnè anba, ti patnè anba a djenn. Misye vin nan baz la, misye ap pale anpil koze. Misye di konsa ke jan li te kraze w yè swa devan tout nèg yo. Mwen te gentan di w, misye pa t renmen w vre, se mwen ki te renmen w. Se mwen ki te renmen w, ou defize. Kounye a wè sa k rive w, w ap jwenn sa. Enben ok, mèsi. Nan baz la ye la? Dakò, m ap vini. Mesye manzè a rèd wi nèg. Sa kòman nèg? Yo. M te prepare yon Leo Messi pou manzè mesye. W ap pale de Leo Messi. Leo Messi pa menm monchè. Non men manzè tou wi nèg. W ap di konsa menm. Yo. Oh, e manzè sa? Se manzè mesye. Kèk sa li ye cheri. Sa m tande w ap site la, m tande w ap nonmen non m nan baz w ap vini chèche m. Non, kòman pou se la? Sa k pase menm? Sa w ap di konsa menm? Kòman sa m ap di konsa? On bagay m tande menm. Non, pa fè sa non. Sa k di sa? On moun? Di m kiyès ki di sa pou m konnen. Poukisa? Non, m pa t ap janm mache ak nou, pa fè sa non. Ou pa t ap janm mache ak nou? M jis di. M pa t panse si w te konsa non. Ah non, m jis di yèswa m kouche Sandra men.